nou vle pale de sa yo rele la redanmsyon biblik. Sa se yon gwo mo, pa vre? Redanmsyon. M ap eksplike. Nan Efezyen chapit premye vèsè 7, nou li, En lui nous avons la rédemption par son sang. Yo pale de en lui, sa vle di an Jezikri nou jwenn redanmsyon. Se redanmsyon an m ap eksplike nou sa l vle di. Par son sang. Donk sa vle di redanmsyon an, epi ban nou ki mwayen nou jwenn li, sa ki rele redanmsyon an. Piske l di en lui, en Christ, nous avons, nou genyen la rédemption. N ap pral eksplike redanmsyon an, epi bay ki mwayen ki fè nou jwenn li, par son sang, san ki te koule. Non sèlman la rédemption, gon sèl, gon lòt mo ankò, se la rémission des péchés. Remisyon, nan sans de padon peche. Selon la richesse de sa grâce. Sa vle di, ni redanmsyon. An pasan, fò m di nou, lè yo pale de redanmsyon, sa vle di racha, reachte. Reachte. Men, n ap pral konprann sa sa vle di lè Labib pale de redanmsyon, lè li pale de racha. Rémission des péchés. Selon la richesse de sa grâce. Sa vle di ke se pa yon bagay ki konn bay gratis nan Ansyen Testaman an, piske nan redanmsyon an, w wè ke li bay lide de yon moun ki vann, y ap mande kòb pou li. Ò, lontan, Non sèlman moun ki pou rachte w la kote yo kenbe w la, fò l gen mwayen, men fò se yon pwòch fanmi pou l ye. Sa vle di pa nenpòt moun ki ka ba w redanmsyon an. N a pral pale de li. Men, e se sa k fè yo di w, an li, an Jezikri. Alò, pou mwen ki fanmi, m pa konnen. Si Jezikri fè yon bagay pou nou, sa vle di ke nou gen yon lyen de relasyon fanmi avè l. An Jezikri nou gen redanmsyon pa son san, la remission des péchés, sa vle di padon peche, selon richès gras li. Se gras li. Sa vle di, lè yon moun, pa egzanp, ou pa gen kontwòl tèt ou, se anba kontwòl a lòt moun ou ye, e yo di w pou w peye, ou pa ka imajine moun sa a, li pa konn ki lè l ap soti kote li ye a, èske gen moun ki gen kapasite pou peye pou li, pou mete li deyò, e èske moun sa a se yon pwòch, paske nan Ansyen Testaman se konsa l ye, fò se yon pwòch fanmi pou li ye, kapasite e parante. Parantaj la enpòtan. Ò, men Labib di, an Jezikri, nou gen laredanmsyon. Non sèlman redanmsyon, sa vle di liberasyon an, e padon dè peche. M ap eksplike mo sa yo pou nou. Lè w pale de padon oubyen remisyon, padon vle di anile yon dèt. Ou wè, Joe Biden te vin ak yon pwogram Forgiveness of Debt pou timoun ki te gen loan. Forgiveness vle di padon, sa vle di anilasyon dèt. Bon, malerezman, lòt moun malveyan kouche an kwa yo di li p ap fèt. Ap toujou gen sa wi. Timoun ki te dwe kòb, ou te prete kòb Ozetazini pou fè etid ou. Kounye a li vini di bon l ap anile yo mwen. Li te vle anile tout. Yo te di yo pa vle lòt nèg ki nan politik. Politisyen se tèt a yo sèlman yo wè. E finalman yo di bon, alò li di bon n ap anile 20 mil dola pou chak timoun sou dèt timoun dwe. Pwoblèm, pwoblèm. Finalman yo di yo pa ladan. Padon, anilasyon dèt. Lè ou di ou jwenn padon nan men Bondye, ou dwe Bondye, Bondye anile dèt la pou ou. E se sa k fè lè Bondye ba w chans la anile dèt la pou ou, fò w pwofite. Remisyon de peche vle di padone. Padone vle di anile yon dèt ke w te dwe. Ò dèt sa ou pa ka peye, sa se yon bagay ki difisil lè w di ou pa ka peye. Men tou vin yon soulajman, paske lè w di ou pa ka peye, ou ka kondane. Enpi, Gen moun ki vini di, bon, mwen m ap peye pou ou. Ou ka imajine sa sa vle di. Ou ta dwe kondane. Nan domèn espirityèl, w ap vin wè ke Labib di, lè w aksepte Kris, lè w aksepte Kris, wi, li di, il n'y a donc maintenant, maintenant, gon chanjman, wi, maintenant, okenn kondanasyon pou ki moun? Pou moun ki nan Jezi. Kondanasyon sa n ap pale la, tout nèg ki nan mete batri pou moun, ki nan voye poud sou moun, ki nan fè ekspedisyon, touye moun, ou pa ladan. Pou w kapab benefisye sa ou menm, fò w twouve w an Jezikri. Alò ke gen anpil nèg, yo pa vle tande de Kris la menm. Wè, yo di w pa gen kondanasyon mentenan. Se yon tranzisyon pou moun ki nan Jezi. Moun ki nan Jezi. Moun, m pa menm di ki chita legliz non, ki nan Jezi. Donk, nou wè kesyon de redanmsyon vle di reachte. N a pral konprann sa trè byen, poukisa Labib ap sèvi sa, pou montre espirityèlman kòman redanmsyon fèt. On lè mwen rankontre avèk yon moun ki malad. Yon moun petèt ki soti Etazini oubyen lòt kote men ki pa byen. Men li pa konvèti non. Epi m wè moun nan l ap tranble. Li di li toujou santi frèt. Epi m di l konsa, Kisa yo di w gen? Li di ke yo di yo vann li nan bawon. Yo di yo vann li nan bawon. M di ok. M di moun nan, moun nan ki di w sa, èske li ba w papye bay konbyen tan ba zòrye w oubyen nan chanm w? Li di wi, ban w papye. M di èske w ka li sa k nan papye a? Li di li pa ka li sa k nan papye. M di men yon nèg pa ka ba w papye, se li sèl ki konn sa k ekri ladan. Epi w pran l mete nan chanm w. Ebyen kounye a m ap eksplike la redanmsyon. La Bible dit, vous avez été rachetés à un grand prix. Reachte. E la Bib di, une fois reachte, prensip lan te di, yo pa ka vann ou ankò. Wè. Une fois ke yo te reachte w, paske se vann yo te vann ou la nan mache esklav la, mwen se rachte m ap rachte w, m ap reachte w. E prensip lan di, si w fini rachte yon moun, ou reachte yon esklav, ou pa ka revann li ankò. M di w wè, Kris peye chè pou libere nou. Si w aksepte Kris, yo pa ka vann ou nan bawon. Paske Kris peye chè pou libere w. Racha. Redanmsyon, racha vle di reachte. Le rachat signifie racheter quelque chose qui a été temporairement confisqué. Nou konprann sa trè byen an Ayiti, lè w pran moun yo mete li nan depo. E pa depo lajistis mete nan prizon, nou konprann sa m ap di w la. Yo konfiske, yo sezi, yo mete li nan kalòj. E yon fwa ke yo pran yo mete li nan kalòj, tout moun degaje yo, ou konnen sa w ap jwenn pou mete li deyò. La, kòb sa, pou libere moun sa a yo konfiske a, yo mete l kote yo mete l la, y ap fè dil la, kòb ou peye a yo rele sa ranson. Se yon kòb ou peye pou libere yon moun, pou rachte li. Se reachte ou reachte. Nou konprann sa sa vle di, lè yon moun vann tout sa li pa menm genyen pou rachte yon moun yo konfiske kèlkepa, yo mete yon kote. Li di pou moun nan ki oblije vann tout ti sa li genyen. Enben, se sa Bondye fè pou nou wi. Bondye pa vann li vann sa l te genyen. E sa ki enteresan, se ke Labib di, Bondye bay son inik Fis an sakrifis. Bondye se pa yon papa tankou an Ayiti nèg la ap mache fè pitit ak 15 manman epi lage yon bann ti sanzave nan lari a epi Bondye pran youn nan ti sanzave yo li di bon ou pral mouri sou kwa non se l'unique fils Jezikri k ap al. pou l peye pou libere nou nan mache de lesklavaj. E n ap pral konprann sa pi byen. Redanmsyon se yon ak Bondye pran li menm. An ranson pou li peye pri peche lòm. Pri peye, alò, peche lòm nan, piske sentete Bondye a mande men kòman pou ye, ò pa gen yonn nan nou ki ka vini, paske premyèman, pou satisfè la sainteté de Dieu, gon jan pou nou ye, piske nou outraje le gouvernement de Dieu, gon bagay ki pou fèt. Ò, lè yo gade sou latè, yo pa ka jwenn pèsonn ki ka fè l. Pèsonn. Aprè Adan e Èv fin mouri, fin fè peche, nou eritye yo, pa gen yonn nan nou ki pa gen viris peche a nan san nou. Pa konsekan, kòman pou nou kapab tounen byen ak Bondye ankò? Kòman pou n peye pou n kapab satisfè la sainteté de Dieu? Piske gon jan pou nou ye. Enben, finalman, se Bondye ki pran desizyon an menm pou li peye yon gwo pri, pou li tiye pwòp pitit li, sakrifye li, pou san li koule, pou pèmèt ke Bondye jwenn satisfaksyon. Pou li jwenn satisfaksyon. M ta renmen nou konprann sa k ap di la. Apre peche Adan e Èv, nou tout nou vin esklav, nou tout nou pa byen ak Bondye ankò, nou tout nou gaye. Kòman pou byen ak Bondye ankò? Bon, nou pa gen anyen nou ka fè pou tèt an nou. Nou pa gen anyen nou ka ofri. Se sa k fè yo pale de gras. E si w pa pwofite de gras la, ou manke entèlijan. Alò, la redanmsyon antrepran la solisyon di pwoblèm di peche. Redanmsyon an, se li ki antreprann solisyon pwoblèm peche a. Sa vle di, se yon bagay ki peye. Poukisa yo di peche? Ou konn sa peche vle di? Transgresyon. Peche vle di vyolasyon. Peche vle di travèse une ligne interdite. Le terme grec sèvi pou itilize travèse yon liy entèdi, lè w travèse, se le mo parabasis. Lè w sèvi mo parabasis, vle di ou travèse yon deadline, yon dènye limit yo ba w, ou travèse l, enpi ou di w peche, transgresyon. Ò, lefètke w transgrese, ou travèse kote w pa t ale, fòk gon bagay ki bay. Fò w peye pou sa. Ò, ou menm ki fè transgresyon an, ou pa kapab. Èske yon moun, yo konfiske yon kote, yo fèmen l nan kalòj, y ap mande kòb pou li, kisa li ka fè kote l ye a? Li gen yon bagay li ka fè? Dèyè se yon moun pou ki gen mwayen, yon moun ki deyò ki pou fè yon bagay pou li, enben Labib montre ke akoz de peche a, pa gen anyen nou te ka fè pou libere tèt an nou. Se Bondye menm k ap pral peye yon pri chè pou yo reachte nou ak san Jezikri. An palan de sa, La redanmsyon, lè w pale de redanmsyon, reachte, li antreprann solisyon pwoblèm nan. Sa vle di, se pwoblèm ki genyen an, se kòb pou te bay la. Enben bon, racha, redanmsyon di men kòb la. Men, nan kad espirityèl, se pa kòb li ye, men pri a, sa li ye, se san de Jezi ki gen pou koule, pou kapab rachte nou anba esklavaj Satan ak peche. Men se pa sèlman redanmsyon an ki antreprann solisyon pwoblèm peche a, gen yon lòt mo ankò, pandan ke nou separe ak Bondye akoz de Adan e Èv, la rekonsilyasyon, li antreprann solisyon di pwoblèm di pechè. Peche a se yonn, pechè a se yon lòt. Peche a se maladi a. Se sitiyasyon ladan l lan, pechè a, se ou menm, se moun nan, dirèkteman. Sa vle di, non sèlman Bondye li menm, li fè yon bagay pou peye, pou retire w kote w ye a, men rekonsilyasyon an, se yon sakrifis ki te konn fèt nan Ansyen Testaman lontan, pou lè nou fè yon bagay, moun fè yon bagay ki mal, pou byen ak Bondye ankò, pou rekonsilye ak Bondye ankò. Nou konprann le mo rekonsilye, menm nan domèn bank, yo pale de rekonsilyasyon bankè. Le pli souvan nan kontablite, si w gen yon biznis, enben w ap bay chèk, w ap depanse, w ap voye bay labank, epi gen yon lè fò w gen yon bank statement, yon eta bankè ki kapab lye lajan, chèk ki deyò, lajan w depanse ak sa bank lan gen nan men l. Rekonsilye pou w wè si yo mache ansanm. Si Bondye antreprann la redanmsyon pou li peye kòb la, men le pechè dwe dakò pou rekonsilye avèk Bondye. Pou byen ak Bondye. Men se Bondye ki pran desizyon an, se pa nou. Paske kote w ye la, w pa ka fè anyen pou tèt ou. Ou pa konn wè moun nan sitiyasyon, li pa ka fè anyen. Kote w ye a, kote yo pran w la, kote w mare la, kote w anchene la, ou pa ka soti ou menm. Ou konnen gon bagay yo rele le sable mouvant. Sable mouvant se yon sab lè w nan Mwayen Oryan yo konsa w ap mache lè w leve pye w epi pye w rantre ankò ou rale lòt pye rale lòt pye a chak mouvman w fè epi pye ap rantre sab mouvman. Peche a se konsa l ye ou pa ka anyen ou ka fè. Gen yon bagay pou w fè Bondye fè l ak san Jezi li peye. Kounye a rekonsilyasyon an se ou pou dakò piske dan lansyen testaman konn gen sakrifis menm pou rekonsilye ak Bondye pou gen lapè ak Bondye epi si w gade nan nouvo testaman tout bagay sa yo ki te depann de ou nan ansyen testaman yo anile paske Kris fè yo pou ou. Se paske anpil moun pa konprann levanjil, yo pa konprann labib, se fè w pa konprann kisa k fèt pou ou. Mwen m konprann lè toutan m ap pale de gran frè, gran sè m, sa yo fè pou mwen. Men m te gen dwa panse sa kòmsi granted, aki. Ò se nòmal pou yo fè, e pa nòmal pou yo fè non. Paske lè yap fè pou ou a, yo gen tèt a yo pou yo te fè pou li. Se pa twòp yo gen non, se yon kè yo gen ki fè yo fè pou ou. E pa nòmal pou yo fè non. M toujou di, pa gen moun ki dwe pèsonn moun anyen. Pa gen moun ki dwe w anyen. Si yon moun fè yon jès avè w, se pou w kontan priye pou li, li pa dwe w. Li pa dwe w. Pa chita, moun yo lòt bò, yo pa fè anyen pou, yo pa fè anyen pou ou. Sa pou yo fè pou ou? Alò, moun nan li pa gen tètèy. Se pa amou li ka fè yon bagay pou ou. Men li pa dwe w. Bondye pa dwe nou anyen. Paske, lè w fin fè peche a, Bondye sèl fè se la redanmsyon, li di mwen, m wè lòm nan esklav, m wè Satan fè l tounen esklav, peche anvayi l, mwen men sa m ap fè. Men lè m fin fè redanmsyon an m peye, fò li dakò pou l mache vè mwen. Ban m di nou yon bagay, gen yon bagay yo rele gras, E gen yon bagay yo rele amnisti. Se prèske menm bagay la. Gen yon bagay yo rele amnisti prezidansyèl. Chak ane, prezidan ka fè kèk moun gras. Ou nan prizon, epi yo gen dwa analize dosye w, epi yo di y ap fè yon kèk moun gras. Men si yo di y ap fè w gras, Paske gen nèg ki tèlman pase tan nan prizon, mwen santi se nan prizon li ta rete. Menm lè yo fèy gras, li gen dwa pa deside ale. Nèg sa yo majò prizon. Anpil fwa se yo k achte bagay pou moun. Bon yo tèlman abitye ak prizon an, sa vle di yo kite yo vire jan yo vle, achte, monte desann bagay, se majò prizon. Bondye ka fè w gras ke ou menm ou pa vle. Ou di ou ap rete nan chèn ou pase kote ou ye a ki bon pou ou. Yo pa ka, m pa konnen sa lalwa di, si prezidan fè w gras pou ale, èske si w di ou pa prale, si yo dwe kite w la toujou? Men Bondye, li pa pral fè fòs avè w. Bondye fè w gras, si w vle. Dènyèman, m ap pale ak yon jèn gason la, m di misye, A monchè, m envite w legliz wi, m ta renmen pou w konvèti. Li di, A pastè, pou di laverite, m poko ka konvèti paske plezi a twò dou. M di, Oke, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Li di, Plezi a twò dou, m poko ka konvèti. Bon, m dakò avè l. Tan li vin fè makak la, ou konprann, li klè. Li klè. Li di w plezi a bon anpil. E m pa di nou sa li di ki bon an non, sa m kite li. Ou konprann? M mete plèzi, men, ou konprann? Wi. Redanmsyon te pran solisyon a pwoblèm peche a. Rekonsilyasyon te pran solisyon pwoblèm pechè a. Rekonsilyasyon, se le pécheur, c'est l'homme. Et la propitiation entreprend le problème d'un Dieu offensé. Pwopisyasyon vle di satisfaksyon. Bondye satisfè, li dakò ak sa Jezi fè a. Paske yo te ka peye, li pa satisfè. Men sa l fè a, wè mo sa a, ou la wè pwopisyasyon. Bondye satisfè ak sa k fèt la. Li aksepte. Pa konsekan, lefètke Jezi peye pou nou e Bondye aksepte, kounye a nou gen libète. Si w vle. Paske, ou pa konn wè, ou gen yon chen ki mechan, li nan chenn chak jou. Epi, yon lè ou detache chenn nan, pa nan kò li non, kote li mare a. Li pa konn si li lage, li fè tout jounen an chita, chita la. Si li te konnen li te lage, li t ap pati al flannen. Men li toujou konnen li nan chenn. Se menm jan bann moun, malgre sa Bondye fè pou yo, yo toujou nan pè, moun ka touye yo, moun ka sesi sela, yo santi yo toujou nan chenn. Bondye peye pou ou, moun pa gen pouvwa sou ou. M toujou di ke lè yon nèg di w ap al tann bagay pou moun, e si ou lè w ta prale a ou pa t mouri, se pa moun nan k ap sèvi Bondye a bagay w la ka touye. Bondye libere nou ak san Jezi. Men anpil nan nou, nou pa konnen si nou libere. E se sa k fè Satan jwe nan tèt an nou menm. Paske li wè nou pa konnen. Ou wè jan li te vin jwe nan tèt a Èv? Èske se tout bon Bondye di nou pa gen dwa manje okenn nan fwi yo? Ou wè kesyon li vin poze a? Yon kesyon entèlijan, wi. Èske Bondye te di yo pa dwe manje okenn nan fwi yo? Non, e pa sa Bondye te di. Li di, ou ka manje tout eksèpte. Men Satan vini, li vire, li vide yon konfizyon, li mete yon konfizyon nan lèspri w. Se sa k fè gen de fwa nou gen konfizyon pou nou konnen èske m sove ou non. Men sove a se ou pou konnen, m pa konnen. Paske Satan li menm, li toujou vle fè w konnen w poko libere, w poko ale. Li toujou fè w konnen ke w la toujou, anba kòd toujou. Alò ke Bondye deja peye pou nou deja. Jezi deja peye e Bondye aksepte sa l fè a. M pa bezwen konnen nan ki fanmi ou soti, menm si yo te vann tout fanmi lan ba dyab, men ou vin jwenn Bondye, sa k te di a anile. Sa pa vle di yo pa bay toujou dèyè a dwò non, paske Satan pèsiste. Men ou konnen ke Bondye rachte w a yon gran pri. Yo pa ka vann ou kenn kote. Sa pa vle di yo p ap atake, y ap atake, men finalman y ap jwenn. Paske w gen mèt. Men si se ou, pandan w nan Bondye a, ou al pote tèt ou ale ba yo, sa a se ou. Mwen pa janm konn yon moun k ap sèvi Bondye kite Bondye pou sitiyasyon an pi bon pase l. E m ap di w yon bagay, ou wè, Ou ap mache la byen pwòp. Pa kite moun vin di w l ap al fè yon bagay pou ou pou chanje sitiyasyon w. Men lè moun nan di w sa tou, si w entèlijan, premyèman w ap gade antre ou menm ak li kilès ki pi mal. M konn jwenn ak nèg nan lari a. Epi nèg la ap mache nan lari a epi li mande w yon did, yon 50 goud. Ou bay li. Epi kisa li di w? Ou jwe bòlèt. Sa vle di l ap bay yon boul pou w rich. Bon, li konnen boul la ap bay fè w rich. Ou bay jwe, ou bay vann kabrit pou jwe. Ou bay vann kòchon pou jwe. Epi se kounye a la mwen menm ou vle mete m nan pwoblèm. Pou di m ke oh my Men mezanmi kilè nap gen lespri Nèg la pa gen anyen Li di la pral fè pou ou Bon mwen kòm depi m piti Bondye banm entèlijans M te toujou di ke gen yon bann nèg Paske si yon nèg pase sou mwen, mwen k vle. Yon jou, m jwenn ak yon nèg lavil la, yon ti nèg. M di, kote w lekòl? Misye di, lekòl Fondasyon Vensan, m prale nan, m gen egzamen, m pa ka peye, bagay konsa. Pou m achte kaye, m achte sesi, sela. M di misye konsa, O, ou nan klas sa a? Non, nan ki klas ou ye? Li di nan twazyèm. O, nan, m di, ou nan klas a ti madmwazèl ki wo, ki kout la? Li di m wi. Epi m tou foure men nan pòch m bay sa m ap bay la. M voye ale. Se naje l ap naje. Se naje l ap naje. Kite l naje. E pa tout lè pou anpeche l naje. Pou li pa ban m yon move kou. Men m deja wè se naje l ap naje. Li mèt ale. Ban m di nou yon bagay. Se yon gwo bagay Bondye fè pou nou. Pwopisyasyon, Bondye dakò. Bondye dakò. E yon moun ki di yon jou ke tout Labib santre sou la redanmsyon. Redanmsyon vle di Bondye peye, Bondye peye, Bondye peye, e li peye ak san de Jezi, li peye. E si Bondye peye pou li libere w, fò aksepte sa. Anpil moun ki ap al boule nan dife, se paske volontèman yo rejte sa. Se volontèman yo di yo pa ladan. Anlè. Anpil tan pase, monte Bwa Kayiman te konn gen seremoni ki te konn ap fèt lontan. Anpil nèg panse kòmsi lè w pale de Bwa Kayiman e kina yo ye, zòn nan pou tout moun. Epi m wè pandan gen yon nèg l ap pale, kòmsi moun ap monte pye bwa, tonbe nan branch sa, bagay nan tèt bagay. Epi m di misye, bon nou menm vodouizan, lè nou mouri kote nou prale? Misye di nou la pou flam. Nou la pou flam. M di nou pa ka la pou flam monchè. Plan Bondye pa pou flam li ye, se pou syèl li ye. Men li te di yon verite, tout nèg k ap twonpe tèt a yo, panse ke kòmsi yo pa pral nan dife a, y ap ale. Depi w pa aksepte Kris se nan dife w prale. Depi w mouri tou pa gen dwa pran desizyon nan dife w prale. Menm si nèg yo ap bay koze tèt anba nan dife w prale. Kris te peye. Yon lòt mo ankò nan kesyon redanmsyon an, se le mo ranson. Ranson e redanmsyon yo gen menm siyifikasyon. Piske le pli souvan ranson an se moun ki te konn fè laten lontan, sonje lontan, konn gen afè pirat ki pran moun, kidnaping a Wòm lontan, gon kòb pou peye pou libere, te gen sa yo pou libere moun nan. Gen yon bann bagay nou wè la kounye a nan tan antikite yo te konn fèt. Kòm Ayiti li menm se vè lantikite la prale chak jou. E sa k fè w wè nou sanble ak lantikite. Men antikite konn gen bon bagay tou. Re, ranson, se sa w peye a. Redanmsyon an, se ak la ki fèt la, men yo mache ansanm. Redanmsyon, se liberasyon an. Ranson an, se kòb ki peye a. E sa k peye a pou ou menm, se le sang de Jésus-Christ. Il koute chè. La Bible dit, vous avez été rachetés à un grand prix. Gen nan nou ki te kòmanse nan levanjil byen pwòp. Men nou koute yon tonton, yon tant, yon grann. Enben, pandan w la, Enben ki pran w kareman ki fè w tounen. Pandan legliz la, gen anpil nan nou, ni sa k ap swiv mwen la, ni sa ki legliz. Nou pa fouti grandi, avanse, paske nou gen yon bagay ki te di nan fanmi yo, epi nou tout anba menm chenn nan. Men si w aksepte Kris, fò w libere. Gen nan nou, depi nou fin batize, menm avanse nou pa ka avanse, nou bloke kèlke pa paske nou anba chenn. Oubyen nou pa konnen ke Jezi te peye pou nou, oubyen nou engra, sa pa di nou anyen. Ranson e redanmsyon pratikman gen menm siyifikasyon. Depi se kote gon racha ki fèt, Depi w wè racha se reachte. Sa enplike gen yon pri de ranson ki te peye. Labib di, vous avez été rachetés à un grand prix. Yon lajan ki te peye. Si m ka pale jodi a, si m lib jodi a, paske gen yon kòb ki te peye pou mwen, pou ban m libète. E Labib di, pou jwenn vrè libète a, fò w nan Kris. Gen moun, yo pa ka pati lè yo vle. Paske gon kote pou y al mande pèmisyon avan. Gen moun, yo pa lib pou ane k ap travèse. Paske gon bagay pou yo fè avan. Men lè w nan Kris, Kris peye pou ou, san li lave tout bagay sa yo. Se wè w wè ane ap pase. Se wè w wè ane ap chanje. W ap ba Bondye glwa. Se yon gwo bagay Bondye fè pou nou wi. Li peye se ranson an. Redanmsyon se ak liberasyon an pou libere w anba esklavaj kote w ye a. Doktrin redanmsyon nan Ansyen Testaman, lè y ap pale de redanmsyon, li eksprime lide de libere par le paiement d'une rançon. La chose rachetée, sa yo rachte a, e pa sèl moun yo konn rachte non, gen yon bagay ou te ka vole pou rejwenn li ankò, fò w peye. La chose rachetée peut être une personne ou un héritage, yon eritaj ke w te gen yo pran. Fò w peye yon pri pou sa. Ou menm ki nan sitiyasyon sa a, se pa ou k ap fè anyen pou tèt ou. Se fè pou yo fè pou ou. Men sa k pou te fèt pou al nan syèl la, sa k pou te fèt pou libere w la anba chenn nan, se Jezi ki fè l. E tout moun ki kont Bondye, ki kont Jezi, ki di Labib se blan ki ban nou li, n ap peye sa kanmenm. Anpil Ayisyen, yo di w blan bay Labib, se pawòl a blan, se pawòl a loksidan. Mwen Ayisyen gon pawòl oksidan, m pa konn kote l soti. Oksidan, oksidan. E nou menm, bon, ou konnen sa k fè m pa konprann Ayisyen. Oksidan se ki kote? E oksidan vle di wès. Le monde divisé en Est, Asie, et Ouest, Europe, Amérique. Ayiti an oksidan. Lè w pale de peyi pli pov de lemisfè wès, se de lemisfè oksidantal. Menm tan nan bouch yon bann Ayisyen, oksidan, oksidan ban nou labib, oksidan ban, oksidan, kisa k oksidan? Se an oksidan nou ye? Bon, m pa konprann. Epi, yo pran pòz save, yo pran pòz konnen, y ap di gagòt. Enben, se pa sèl labib non. Bib franse, tande, edikasyon. Lè w te kòmanse genyen liv Frères de l'instruction chrétienne, gen yon bann lòt bagay ki t ap ekri, se toujou konesans etranjè a ki pataje ak nou, se sa nan fènwa nou t ap ye. Tout anpil bagay nou resevwa, se nan lòt peyi yo soti. Men nou pa ka sèlman Bib la nou pran kòmsi di ki nan blan ye. Paske yo pè, yo pè Bib la, yo pè Kris. E sa k fè depi w pale Labib, oh, loksidan ba yon Bib, oksidan. Kisa k oksidan? Moun sa yo bezwen al chita yon kote pou aprann. Lè w pale de oksidan, w pale de wès. Le monde divisé en est et ouest. Est, Azi. Wès, kòmanse an Ewòp, vin an Amerik. Ayiti an Oksidan. Sa pou moun k ap Oksidan, Oksidan sisi. M pa konn sa k fè Ayisyen nan eta sa. Blan ban nou Bib. An verite, pito se Bib la nou gen tan te gen konbyen milya dola, paske ak tout milya yo nan dife moun prale. Bib la se la parole de Dieu. E tout sa ke nou menm jodi a n ap sèvi avè yo, se toujou etranje. Se lòt bò yo soti, nou pa t konnen yo, konprann bagay. Menm nèg k ap pale, yo k ap di gagòt la, yo menm ankò, rad etranje anwo yo, bon, soulye etranje, telefòn nan men yo, telefòn sa k ban nou, oksidan k ban nou y. An nou konn fè telefòn? Laptap sa k ban nou y, oksidan ke y ap joure a. E sitou ameriken. Ayisyen toujou gon pwoblèm ak ameriken. Epi, lòt jou m te nan yon emisyon ak yon pati nèg, epi gen yon nèg ki kanpe nan emisyon an, li di nèg sa yo se blankofil yo ye. Sa vle di nèg ki renmen blan, mwen menm wi. Misye di tou piti, m di gade mèt la, m pa janm ret a blan. M di mwen se yon nonm, mwen se yon entènasyonal m ye, m pa ret a moun. E mwen se yon nèg ki gen libète, m ka bay opinyon m jan m vle. Sa vle di m ap joure blan. Poukisa? Sa blan gen ak m? Nou gen pwoblèm ak tèt an nou. N ap fè Ayisyen pase mizè, n ap di se etranje. M pa di etranje pa ka ladan non. Men si y vini, se nou ki bay pouvwa. Men kote m ap dirije la, m gen blan k ka vin pase m lòd la. Si m kite yon blan antre la, li vle antre, nou pa anba blan. Si se te legliz sa a, se te anba blan li te ye, m ap pale klè pou tout moun ki toujou ap di gagòt. Ou wè sistèm online la, blan pa t ap dakò. Blan ta pral di Ayiti grangou, nou pa nan kesyon bagay online, m pa pral bay kòb pou achte kamera. Nou pa ret a moun. Nou pa ret a moun nou menm. Nou pa deside kòm se radyo se blan kap vin di nou. Nèg kap pale yo se moun tout an blan pa ba yo bagay yo pa vo anyen. Se yo k ret a blan, yo k blankofil. Men nou menm nou pa ret a nou pa ret a blan. Blan bay labib. Wi blan vin ak labib, vin ak levanjil pou nou. M konprann nan koloni an, nèg yo ki te premye vini an, zafè a yo te vin regle, yo fè esklav yo fè yon bann tan nan ba yo manti. Men aprè endepandans, levanjil kòmanse ap bay nan peyi a, je moun kòmanse ap louvri, moun ki t ap soufri. Ban m di w yon bagay, premye, yonn nan premye gwo kolèj ki te ouvri se kolèj Byrd. Kolèj Byrd, paske lè te gen gwo pwoblèm nan peyi a, prezidan Pétion te di moun episkopal yo oubyen metodis sa yo te ye a, li di yo, Kòmanse fè de rantre nan edikasyon tou. Yo fè kolèj Byrd. Episkopal yo fè lekòl Sen Vensan pou timoun. Gen anpil timoun ki soud, ki avèg, se nan kolèj Sen, se nan sant Sen Vensan yo aprann li, yo aprann mizik. Etranje, nou pa sou kont a etranje, men yo pa dwe nou, men yo ede nou. Lè w lè kanpe w di w pa vle wè blan, ou pa vle wè ameriken, ou pa vle wè. Sa se ou. Men, premye kote tout nèg vle ale, lòt bò a. Mwen si m pa vle yon kote, m p ap met pye m la menm. Ou konprann? Alò, se paske y ap di se blan ki ban nou Bib. Bib la, se la parole de Dieu. Bondye sèvi avèk yo pou yo te vin bò isi a, pou nou tande levanjil e nou aksepte Bondye. Anpil nan nou, ni mwen menm, si e pa t pawòl Bondye, m pa konnen kounye a kote nou ta ye. E yo pa vle tande pawòl sa yo. Epi tou, oh my. Pa egzanp, lè w pale de redanmsyon, si yon moun te gen anpil dèt sou kont li, li te dwe. Li ka ipoteke tout sa li genyen. Tankou mete lekòl, sa yo rele mete lekòl la. Paske li pa ka peye pou satisfè reklamasyon moun ki te prete li kòb, moun ki te bay, li pa kapab. Men lontan, lè w pa kapab, ou ka ipoteke tèt a w menm, ou bay tèt a w. Ou bay fòs a w, ou bay kapasite w. Sa vle di, bon, m bay tèt an m. E pa sèlman kòmsi yo pran w, yo bay, non. Men m gen dwa te prete kòb nan men w, m pa ka peye. Se swa ke m bay pitan m kòm esklav pou travay pou ou, oubyen ke mwen m ay travay pou ou kòm esklav. Se konsa l te ye nan tan lontan. Ou oblije, paske ou dwe ou pa ka peye. Kòm lontan Ozetazini, yo di ke si w al manje nan restoran ou pa ka peye, ou di ou pa gen kòb. Gon bagay yo di yo konn fè moun yo fè wi. Lontan yo di yo ay lave chòdyè. Paske yo di fò w peye yon bagay kanmenm. Ou pa ka fin manje se kounye a fwe men nan pòch pou di ou pa t gen kòb. Wè, fò w fè yon bagay. Enben nan tan lontan, lè w dwe w pa ka peye, swa w ipoteke tèt ou, oubyen w bay pitit fi w, oubyen w bay pitit gason w, kounye a yo esklav a yon lòt moun. E se sa k fè Jezi te vini avèk jibile. Chak setan, pou anile dèt moun yo, fè esklav retounen lakay yo, chak setan. E chak 50 an, jibile total, liberasyon total. Bondye pa vle pou yon Jwif te pase tout vi li kòm esklav yon lòt Jwif parèy li. Menm lè se te deal antre lòm avè lesklavaj, se pa Bondye ki te mete l. Lè yo di, Oh, Bondye di esklav, obeyissez à vos maîtres. Wi, se pa Bondye ki te mete sistèm esklavaj la non. Se lòm ki mete l. Si w te mete l, enben, si m te dwe w kòb, kounye a, mwen ipoteke tèt mwen. ba w. Oubyen m ipoteke pitit mwen, fò m obeyi anba w, paske m pa gen volonte ankò, piske depi w dwe, depi w dwe, ou pa mèt tèt ou ankò. Ou wè, dèt se pa bay moun te gen non. Depi w dèt, depi w gen dèt, ou pa lib. Ou ipoteke tèt ou. E jan Bondye wè bagay la la, li di, a non, fò m vin ak yon bagay yo rele jibile chak 7 an. Libere. E sa k fè Jezi, nan Lik 4, vèsè 18, 19, li di, Lespri di Senyè sur moi, il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, etsetera, etsetera, e pou pibliye, kisa? Une année de grâce du Seigneur. Li retounen dan Levitik, nan jibile a, kote pibliye une année de grâce la, sa li ye? Lè w wè 7 an rive, lè w wè 50 an rive, gon kòn de belye yo pran, y ap kònen, vle di, lè liberasyon an rive, lè de restitisyon an, ban m papye tè m, ban m kay mwen, paske jibile a rive. Libere m kòm esklav, m pa esklav ankò, paske jibile a rive. Enben, se sa Jezi ap di pou pibliye une année de grâce du Seigneur. Se ane de gras sa a ki kòmanse la pou moun rantre ladan, pou w pa esklav ankò. Anfèt, moun nan devni yon sòt d'esklav de son kreyansye. Nan Levitik 25, vèsè 48, apre ke yo fin vann li, yo kapab rachte l anouvo. Un de ses frères peut le racheter. Sa se te yon bagay espesyal. Un de ses frères. E alò, chèzami, pou m tèmine avèk nou, gen twa mo yo sèvi pou esplike racha a. Nan Nouvo Testaman, gen twa mo grèk diferan ki itilize pou tradui redanmsyon. Si moun pa konprann mo sa yo, w pap konprann. Paske an franse, ou gen yon mo, men an grèk, ou gen plizyè mo. Lè w tradui an franse, se sa k fè selon pasaj w ap li a, fò w konnen ki sans menm mo sa w jwenn an franse a, ki sa li vle di nan tèl pasaj, ki sa li vle di, yon sèl mo franse a. Men nan grèk la, li yo ba w plizyè mo yo. Premyèman, gen yon mo grèk, depi w wè li make agorazo, depi w wè mo agorazo, li siyifi acheter sur le marché. Ale nan mache a la, w achte. M ka achte yon bagay nan mache a, m achte yon kabrit nan mache a, m achte yon bèf nan mache a, m achte li men li toujou nan mache a. La, agorazo. Agorazo. Men si w ta ap li nan grèk, ou wè lòt mo sa a, exagorazo. Exagorazo siyifi acheter hors du marché. Men nan pa sèlman w achte l. E pa sèlman w achte l, men ou kapab mete l akote. Men l achte, li gen mèt. M pa konn si w konn al nan yon magazen oubyen yon kote, yo di vann mwen sa non. Ben, li la, men yo di non, li poko vann non. E li vann deja, ou pa ka achte. Li la, men li gen mèt. Se sa k enteresan, wi. Nou gen mèt. Bondye peye chè pou nou, nou gen mèt. Lè moun panse li ka fè sa li vle avè w, sa gen mèt la l ap rankontre. E sa k fè Bondye di, kite m vanje, kite m ba mechan an sa l merite. Lè malveyan kanpe pou fini avè w, ou gen mèt. Premye mo a di agorazo siyifi acheter sur le marché. Exagorazo siyifi acheter hors du marché. Twazyèm mo a, loutro, loutro, ki siyifi detache, libere. Kounye a la li pa sou mache ankò. Detache, kite l ale. Nou libere, nou pa anba kòd ankò. Bondye peye chè pou nou. N ale, detache, libere. Ou te peye l, te nan mache a, li te toujou mare la. Men li gen mèt. Men kounye a, li pa la ankò, detache, libere. Se sa ke Kris fè pou nou. chers amis, èske w konprann sa m sot ap di la yo? Paske se pa tout moun ki fin konprann mesaj ke m bay, m pa konnen pou ki rezon. Men, kòm lè sè Wilno di, se pa an anglè m ap pale, se kreyòl m ap pale. Fò moun ka konprann. Mentnan, si Kris te achte w, redanmsyon, ou pa t ka fè anyen pou tèt ou, gon ranson ki peye. Ou sou le mache toujou, petèt. Gen moun ki aksepte Kris men ki toujou sou le mache de l'esclavage. Yo pou Kris wi, men yo nan lesklavaj. Men kounye a la, twazyèm mo a loutro vle di detache, libere. M pa konnen kisa w ap di Bondye maten an. Èske w santi w anba kòd toujou oubyen èske w santi w libere? Pou revandike dwa w, men w pa konnen si w libere si w pa fè mouvman de kote w te ye a pou w ale vè yon lòt lye. Pou ale nan direksyon. Paske lè yo libere w lontan, yo ka libere w esklav o non don divinite. Men yo di divinite sa yo libere nan non y lan, li gen pou lè y sèvi. Si Kris libere w ak sanl, se li pou w sèvi. Se sa w ap toujou esklav Satan, esklav peche. Èske w detache? Èske w libere oubyen w toujou la? W santi w mare toujou? Legliz chaje ak moun ki toujou mare. Men èske maten w santi w vle libere pou ale? Detache. Detache. Detache pou ale, libere pou ale. Menm jan Laza, lè yo fin resisite Laza, Laza leve ak bann machwè yo la nan figi l, li mare toujou, malgre Laza resisite, bann machwè, men mare, pye mare. Jezi di, detache l, demare l, kite l ale. M pa konnen maten an kisa w ap di Satan, kite l ale. Laza, li resisite, men mare l anba chenn. Jezi di, libere l, demare l, kite l ale. Ann pale ak Bondye non. Pale ak Bondye, pale ak Bondye. Paske m pa konnen depi kilè w batize, kilè, depi kilè w legliz, men w toujou, ou poko ka libere pou detache pou ale. Ou toujou anba chenn. Pale avèk Bondye non. Pale ak Bondye, di Bondye m bezwen total liberasyon. Liberasyon total, m bezwen libere pou m ale. M santi m mare, m santi m anba chenn. Kase chenn nan pou mwen. Men m konnen chenn nan kase, se nan lèspri m chenn nan ye. Mwen vle libere pou m ale. Lage m pou m ale. Bondye te di Moyiz, Di Farawon kite pèp mwen an ale. Bondye vle libere pèp ayisyen an. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa nan fanmi kote w soti, kèlkeswa chenn ak kòd ki mare w la, Bondye di Farawon kite pèp mwen an ale. Libere pèp la. Le sang de Jésus libere nou anba malediksyon familyal, anba vye angajman paran te pran, yo libere pou ale. Di libere m pou m ale, libere m pou m ale, libere m pou m ale. Senyè mèsi paske w te peye chè pou libere nou. Fè nou mache nan libète. Kòm pawòl ou di, si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Merci pour cette liberté dans le sang de Jésus. Detache, libere, mèsi Senyè paske nou pa dwe ankò. Fò yo restitiye nou tout sa yo te pran nan men nou. Nou revandike dwa nou akoz de san de Jezi. Nou pa anba alyans familyal la ankò. Nou nan alyans ki fèt nan san de Jezi avèk ou menm. Paske n ap viv nan libète ke Kris bay. Senyè, men pèp la devan w. Gen anpil jèn fi, jèn gason. Gen anpil moun ki ta renmen sèvi w, men yo poko libere. Yo anba kòd. Libere yo, detache yo, paske w peye chè pou yo. Mèsi Senyè pou sa w ye. Mèsi Senyè pou sa w fè. Paske w se Bondye. Mèsi paske w defann nou, ou goumen pou nou, lajounen tankou lannwit. Ekspedisyon lan se nan lannwit. Ou fè yo tounen kote yo soti a. Li frape yo tonbe, yo pa ka leve. Yo fouye twou yo, yo antere ladan. Yo tann pyèj yo, yo pran ladan akoz di san vèse de Jezi. Mèsi Senyè. Pécheur, je voudrais te guérir. J'ai vu tes larmes, ta souffrance, mais pour avoir la délivrance, il faut apprendre à m'obéir. Voici, je me tiens à la porte. Je suis ton maître et ton sauveur. C'est le bonheur que je t'apporte. Ne veux-tu pas m'ouvrir ton cœur? Sais-tu que je suis né pour toi, que pour toi j'ai donné ma vie? Ton cœur est-il hôtellerie sans place même pour ton roi? Souvent, année après année, chez toi, j'ai frappé, mais en vain. Voici le soir de la journée. Ne veux-tu pas m'ouvrir enfin? N'auras-tu pas besoin de moi? Bientôt, dans la nuit éternelle, dès aujourd'hui, viens sous mon aile, je serai tout, oui, tout pour toi. Le temps rapidement t'emporte. Pourquoi renvoyer à demain? Trop tard, un jour devant ma porte, tu frapperas peut-être en vain. Bon, nou gen, se yon sèl jèn gason ki bezwen lapriyè. Lòt moun santi ke yo byen e yo pa anba chenn, yo pa anba batay. Men tout moun nan batay. Nan priye. Ok. Nou te pale de moun ki bezwen yon total viktwa, total liberasyon. Total viktwa, total liberasyon. Paske anpil fwa gen moun ki anba kòd, yo pa konnen kote kòd la soti. Gen moun k ap soufri yon seri bagay, yo pa, yo, e pa yo ki te chache. Men, se kite yo kite pou yo, y ap soufri. Maten an, n ap mande Bondye, kèlkeswa fòs ki te kenbe moun sa yo, moun sa yo pase devan pou lapriyè. Se pou lapriyè yo devan. N ap pral, kèlkeswa fòs, kèlkeswa bagay k ap di nan non, tout pral anile o non de Jezi. Tout ap anile o non de Jezi. Kèlkeswa istwa fanmi an, bagay ki te di nan non fanmi, bagay ki mare timoun, pitit, pitit a pitit, bagay k ap pèsekite moun lè y ap dòmi, atak satanik. N ap al mande liberasyon kounye a. N ap mande syèl la pou libere moun sa yo kounye a. N ap mande syèl la pou le sang de Jésus kapab frape kèlkeswa kote fòs mal la ap soti pou atake. ba w. Nenpòt blokaj ki genyen, n ap mande maten an pou Bondye kapab jete yon koudèy sou moun sa yo, sou fanmi a yo, pou yo kapab detache nan fanmi, nan vye alyans familyal, nan malediksyon paran te kite, pou yo jwenn total liberasyon, pou mare tout vye demon, tout vye espri k ap pèsekite yo lajounen tankou lannwit, demon ki ap bloke dosye yo, kèlkeswa sa k ap fèt pou yo, pou ranvèse tout sa demon ap fè, maladi dyab ap bay, n ap retounen voye maladi sa yo pou tounen kote yo soti, pèsekisyon, blokaj, tounen kote yo soti, al jwenn malfeyan yo, ekspedisyon, retounen, demon mare, kloure anba chenn, o non de Jezi ki gen tout pouvwa, Senyè. Men pèp la devan w, gen nan yo, yo aletranje, yo pa ka dòmi, pèsekisyon nan kò yo, gen nan yo pa konn sa pou yo fè ak kò yo, yo atake lajounen tankou lannwit. Men maten an, ofisyèlman, nou mande pou lajistis divin kapab egzèse pou libere tout moun ki mare, ki anba chenn, ki anba pèsekisyon. Men pèp la kanpe devan w, Senyè. Ou se Bondye, ou se yon Dye de jistis, yon Dye de liberasyon. Libere pèp la, ba nou viktwa, ba yo viktwa, ba yo liberasyon, ba yo gerizon, viktwa, viktwa, deblokaj, libète, viktwa, deblokaj, libète, viktwa, deblokaj, libète. Tout sa k ap lanse kont yo, lajounen tankou lannuit, yo anatèm o non de Jezi. Yo anatèm o non de Jezi. Anatèm o non de Jezi. Malediksyon familyal tonbe akoz di san vèse de Jezi. Tout eritaj familyal, eritaj fetich, satanik, yo tout bloke o non de Jezi. Moun ki vini nan asanble a, ki anba chenn, ki gen atak, libere yo o non de Jezi. Moun ki kanpe devan, lavi yo nan men w Senyè. Debloke, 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 mare, mare tout sa k merite mare, anchene tout sa k merite anchene, anchene tout sa k merite anchene, mare tout sa k merite mare, libere pèp ou a, libere pèp ou a, mare malveyan, mare mechan yo, mare yo, Senyè. Vive le sang de Jésus, vive la liberté, vive la victoire, la victoire, la victoire au nom de Jésus, la liberté au nom de Jésus, la liberté au nom de Jésus, la liberté au nom de Jésus. Mèsi Senyè, paske w tande priyè nou. Mèsi paske w ap libere pèp la, libere anba Satan, libere anba vye alyans familyal, libere anba dyab, anba vye beny, anba ti nanm, anba atak satanik. Libere yo, libere yo, libere yo. Vive le sang de Jésus, vive la victoire, vive le sang de Jésus, vive la liberté, vive le sang de Jésus, vive le sang de Jésus, vive le sang de Jésus. Mèsi Senyè, paske w tande priyè nou. Mèsi Senyè, paske w libere yo. Mèsi Senyè, paske w geri yo. Mèsi Senyè, paske w ap debloke yo, debloke yo, debloke yo, debloke yo. Anchene sa k merite anchene, kloure sa k merite kloure, mare sa k merite mare. Vive la liberté, vive la guérison, vive la liberté, vive la guérison, vive la liberté. Tout dyab mare, demon mare, yo anba chenn, vye lwa bitasyon mare anba chenn, se k ap pèsekite moun k ap chache w yo, mare yo, anchene yo, kloure yo, antere yo. Vive le sang de Jésus! Vive le sang de Jésus! Bat men nou pou Senyè a. Si w kwè Bondye tande priyè w, si w kwè Bondye tande priyè w, bat men w, bat men w pou Senyè a. Vive le sang de Jésus! Vive la victoire! Vive le sang de Jésus! Vive la victoire! Bondye beni nou! Bondye sove nou! Bondye libere nou! O non de Jezi! Amèn!